Jodi a se premye novanm. Ban m lanse yon bagay ki pral fèt nan 2 mwa sa yo. Gon koup di mond ki pral fèt Qatar. Gon bagay k ap pase nan stad. Kanpe la. E mwen k di sa. Kanpe la. Non, m ap avanse toujou. Frè m nan fèk sot di m sa. M ap avanse toujou. Ou te di m sa wi frè m. M ap avanse toujou. Moun yo t ap mande sa. Jodi a mwen menm, mwen menm tande nou. Lè m di w bagay, lè l fèt, nou di a, se kounye a. Men ban m di sa k fè n konsa, sa k fè n pa onore valè moun. Sa k fè nou pa apresye talan moun. Sa k fè n konsa. Gon Beninwa ki di m Lova, si w te ou ewopeyen, ou t ap miltimilyonè paske Ewòp t ap ba w valè, Ewòp t ap fyè de ou. Men an Ayiti, nou tèlman egri, nou tèlman jalou, nou pa apresye valè moun. Valè, e, tande, paske m pa gen lajan nou pa apresye m? Entre novembre à décembre, gen yon gwo bagay. Gon bagay k ap pase nan stad. Sa se youn. E gon jwè foutbòl k ap gon pwoblèm pandan koup di mond lan. Ap gon bagay ki rive l. Ok. M wè gen de nèg ki pran foto m, yo monte entènèt, yo di m di Neymar, Messi, di Lova Toussaint janm site non moun? Ou pa janm fè sa. Ah. Kòm nou bezwen fè buzz, nou bezwen nou bezwen views, nou bezwen fè views. M pa wè. Tande, sa m ap di a la, sa m ap di a la. Pa gen jwèt nan sa non. M konnen gon pakèt moun ki pral voye monte. Sa m ap di a la, si w pa gon dimansyon mistik, ezoterik, ou pa konprann li non. Ann ale, ann ale, kòman ou eksplike Mika yo? Mika p ap janm reenkane antanke òm ankò. Ah bon? Mika, Mika, Mika tou devni anj. Oh! E sa m ap di a, tande byen. Papa Mika di l men. Papa Mika, papa, papa, Alò tout sa pwofèt la t ap fè, e te blag. Papa Mika, papa Mika vwayaje dimanch. Nan samdi, m te lakay Lyonel, m fè 5 èdtan a Lyonel. N ap, nou, n ap bay blag, n ap pale. Pa bliye, lè w moun wè Lyonel Benjamin, e pa, e pa, e pa w egare, e pa w pwofàn. Lyonel s on òm mistik. Pa gade, se mwen Abdenoel, non, e pa sa pou w wè. Lyonel, Lyonel s on òm mistik li ye. Jodi a, mesye, nou mechan anpil. M wè nou rete sou rezo sosyo ap voye monte. Èske nou ap janm bay entèvyou sou Mika? Jamè. Non. Du, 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 konn poukisa? Lè mwen a Lyonel nou chita, n ap gade moun k ap voye monte sou rezo, n ap akize moun, n ap di e moun ki manje Mika, n ap di yon pakèt bagay, n ap pale sa n pa konnen. Ah bon? Ou panse, yo, Mika, Mikael Benjamin, pitit Lyonel Benjamin, pou vèditè latè ka, ta manje l, lè konsa, t ap gon grenn moun nan fanmi l? Lyonel byen souche wi, Lyonel gen tout òm mistik yo otou de li wi. Bon, menm lè Lyonel pa ta vle fè anyen, Lyonel gen tout òm mistik yo otou de li. E sa k fè jodi a, tande, stop sa. Nou ekri nou di se Lyonel ki pale, Lyonel pa pale. Lyonel pa janm di se moun ki fè, se moun ki non, jamè. Mika ere kote li ye a. Kisa w di la a? Paske Mika ap viv les béatitudes de l'espace. Mika ap viv. Lam Mika voit le soleil. Lam Mika gentan nan senkyèm dimansyon an. Ah bon? Ok? C'est le dimension de l'éternité. Ben lè yo di nou pral nan syèl la. Jan w pale la kòmsi se yon pwomosyon pou nou nou mèt mouri. Non la se pa menm bagay. Ou pa ka mouri. Sonje m di w sa. Moun pa mouri konsa. Tande byen. Sonje m di w moun pa mouri konsa. Lamò se yon pwosesis menm jan w pral dèyè yon viza anbasad amerikèn. Moun pa mouri konsa. Bon, dezyèm kesyon m nan, ou pale, ou pale, eskize mwa, eskize. Non, li poko reponn dezyèm kesyon m nan. Dezyèm kesyon. Kisa ki fè yo pa t kanpe sa kòmsi pa lakoz li mouri? Non men atansyon, tande. Lamò c'est le prolongement de la vie. Ah, ok. Kisa w di la? Le prolongement de la vie. Èske w vle al nan syèl, Blaze? Mwen menm? M pa konnen. Mouri pou l ta mouri. Non, ou vle al nan syèl? M pa konnen. Bien sûr. Èske gen al nan syèl? Non men, ou pa ka al nan elikoptè. Hein? Ou pa ka al nan elikoptè. Se mouri pou mouri. Mouri pou mouri. Ok. Le jou fèt, l'ange de la mort, les anges du destin, yo gen yon dokiman nan men yo ki gen dat chak moun prale. Mezanmi! Chak moun ap fè le grand voyage. Ah bon? Wi. Sa di pa gen moun ki mouri pa aza, au hasard? Non. Il y a ce qu'on appelle gen lanmò sibit. Wi. Lanmò sibit la, pa egzanp, tande byen wi, ou ka nan yon djòb la, nèg la bezwen plas, nèg la bezwen plas ou. Yo gen dat Ricardo. Ou pa kwè anyen. Ou pa kwè anyen. Ou pa kwè nan anyen. Enben, kòm ou pa gen okenn fòs k ap pwoteje w, dayè, Antite k avè w yo, ou pa ankadre yo, ou pa amonize w avè l. Li a gen dwa ba w lanmen monte la yon ti kout poud. Ou pase. Ou pase. Sa se lamò sibit. Men, il existe aussi, tande byen wi, gon dat pre, gon dat presiz, e les anges de la mort, pa egzanp, les anges ki reji pa la planète Saturne, ki gen chèf yo, ki se Anubis, ki se, ki responsab, e sa k fè tou, ou ka fè yon rityèl o nevyèm degre, ou wè jan w ap mouri, ou negosye mò a. Ok. Jodi a gen de nèg, jodi a gen de nèg ou wè gen kòb. Sa m ap di a tabou wi. Lage l, lage l. M pa ta dwe di l. Non, ou oblije di l. Ou nan Gen de nèg ou wè gen kòb. Tout ti detay. Nan biznis, nan biznis nèg a chak ane yon moun mouri wi. Yeah, nou, L achte tèt li. Mesye Toussaint, ou di yon bagay ki trè enpòtan. Lazè, ou pa tande sa m di a non? M pa tande non. Ah non, men gade, pa fè m pè la. Gen de nèg ou wè gen kòb. Nèg la, nèg la gen plizyè biznis. Wi. Ou nan biznis nèg la, w ap pran, w ap vòlè. W ap, li pa janm di w anyen. Bon, dayè, li mete w nan pozisyon menm pou vòlè. Men w pral, w ap pase. Chak ane yon moun mouri. Yeah. Ay konsa l negosye. Wè si w mò moun sa yo, moun sa li menm, li rejenere vi l. Si w mò moun sa yo, e sa k fè? Jodi a moun k ap pede ranmase bagay nan lari, mò se yon mò an vakans ou ye. Ah bon? Gen tretman ou fè pou moun. DG tou ap lage kòb nan lakou a wi. Ah, eben, de, DG gon bagay dèyè tèt li. L ap rejenere vi l. Venerab, ou di yon bagay ki fò. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen eseye konprann si se sa w vle di, Venerab. Sa vle di w gen de moun ki kapab pase de vi a lanmò pou ogmante lavi yon lòt moun? Wi. Tande byen. Jodi a m ap site de non. E m retire chapo m byen ba devan moun sa yo. Le vénérable maître, le feu Wilner Fleurima, mon maître. Le vénérable maître, tande byen wi, André Charpentier. Nèg sa yo, nèg lè yo t ap fè mirak, yo pa la ankò non. Men konesans yo demere atravè mwen menm. Fleurima te fè yon gwo dezòd pou fè travèse. E de nèg. Lè y ap fè trètman pou moun, nèg la gen dwa pran 1117 dola. Pandan li mete moun nan nan senotaf la, li mete moun nan kouche nan sakofaj la, li benyen moun nan lajan an. Li fè transplantasyon maladi a. Li met lajan an nan yon sachè. Li depoze l. Li lage l nan yon kafou. Al manje sa. Moun jwenn lajan. Tande! Poze, kite m fini, kite m fini. Sa m ap ba w la la, e pa bag, se m gen prèv wi. Kite m fini. Si se yon jèn moun ki jwenn kòb sa, tout rès tan pou moun sa ta viv la, se malad sa k ap viv li. Yeah. Kèt, m pa pase kòb atè ankò. Venerab, Venerab, m kòmanse flou, men m vle konprann. Venerab, m konn tande lè m ap grandi, yo di yo fè tèl moun pase pran lanmò tèl moun. Wi fèt. Se posib. Yon moun konn malad, Ou menm nan nan kè sansib ou, nan bon moun ou, ou pral wè maladi, ou pral wè moun, ebyen yo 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 monte yon chèz. Yo monte yon chèz pou ou, ou chita sou chèz la, ebyen maladi ki te sou moun nan antre sou ou. Otomatik. Yo fè chanjman. E sa ki di lè ou rive kay moun ou pa prese chita. Non men tande, men tout sa yo se prensip pou gen. Gen de moun ki rive kay moun, se sou tab la l kouri ale wi. Jodi a. L ap pale de lamò, men jodi a m ap tou bay, m ap tou bay jenès la. Paske jodi a nou mouri anpil pou ou konn sa k fè sa? Nou pa gen prensip. Prensip vital la nou pa genyen l. Anpil nan nou paran nou lage nou nan savann nan e nou e nou granmoun tèt nou. Jodi a anpil nan nou, nou tèlman renmen al manje nan fèt ka moun. Ou konprann? Lè yon moun ap fè fèt, nou pote boure. Atansyon. Gen gwo danje. Nan mache manje, mache manje nan fèt ka moun. Ah bon? Mwen m pa al nan fèt, m pa manje. Sa trè enpòtan wi. Ti jèn yo, anpil nan nou pa wè tout goumen nou fè. Nou pa janm ka anyen nan vi nou. Ou pa wè tout sa n fè pou n evolye, nou pa janm ka anyen. Men, fò fò konsiltasyon sou vi nou. Anpil nan nou yo toke chans nou. Tande! Nou tèlman kite simetyè nou konsa, èske nou pa wè yon pakèt Ayisyen ki pòv? Èske gen yon rapò antre nou menm ki vivan avèk simetyè a? Èske se yon bagay nou pa fè nan simetyè a ki fè nou konsa? Oubyen èske gen yon bagay nou kapab fè pou nou sòti nan sitiyasyon an? M pa, m pa, m pa nèg ki pote mesaj sèlman. Soti sou. defen Jovenel Moïse rive sou Ariel Moïse, Ariel Henry la jodi a. Mande yo si m pa pote konsèy. Mande yo si m pa di yo sa k pou fèt. Ou pa wè simetyè nou yo, se à l'image du pays? Wè, se vrè. Toutotan nou pa onore ansèt nou yo, èske nou janm chante fineray Desalin? Non, sa pa janm fèt. Èske nou janm fè yon rit finerè? Èske nou janm fè yon libera? Yon rit finerè nasyonal. Wi, pou ansèt nou yo. M toujou ap di sa, yo di m fou. Jodi a, pou n te pran endepandans, nou te vibre anpil fòs e mò yo te ede nou. Mò yo te ede n goumen. Men apre endepandans lan, 200 zan apre, kisa n fè? Kisa nou janm fè? Al gade nan ki eta n kite Mòn Sen Kristòf kote dè milye de moun yo t al vide a traktè. Ki seremoni? E jodi a n ap voye mesaj bay lapolis la. Tèlman gen de polisye yo tiye avèk matir, li enpòtan pou n fè yon rit finerè, yon mès dè mò, yon libera pou lapolis, pou am polisye sa yo repoze. Paske toutotan am polisye sa yo pa repoze, pnh la p ap janm ka gon stabilite. Pnh la p ap janm kapab ranpli devwa l, ranpli misyon l kòrèkteman. Donk DGLB ta sipoze fè yon mès de rekiyèm pou kò polisye yo ki t ale. Pou tout polisye sa yo. Ki tonbe. Am sa yo ap, pa bliye, yo mouri nan lagè. Pandan y ap goumen yo mouri. Am sa yo, yo dan la nati, y ap pèsekite moun. Y ap adobe dèzam fèb pou komèt pi gwo krim toujou. An jodi a, lè yon nèg pran 5 nèg, ou fin touye yo, met dife sou yo. Ou panse sa se yon bagay ki fèt o aza pa aza? Lè yon nèg wè se fanm, yon ekip medam ki nan yon machin, ou touye yo, boule yo. Kòmsi ou panse konsyans imèn nan t ap dakò sa? Ou pa wè se de nèg ki adonbre, ki chevoche pa de zam ki pa repoze, k ap komèt yon pakèt krim. Jodi a peyi a mande fò nou dezanvoute peyi a. Gen de andwa tèlman krim fèt ladan yo. Am sa yo pa repoze e sa k fè gon pawòl o gon sekrè pou m bay pèp la. Pa egzanp, lè w tiye yon moun, lè w fiziye yon moun, men gen sekrè w ka fè a san moun nan ki tou cho. Tande, tande byen wi. Jodi a. Ou konn pwoblèm nou gen? Lè yo di nou 9, nou menm nou di 6. Nou pa janm, nou pa janm tande. 100 moun nan tou cho a, gen rityèl ou ka fè nan 100 moun nan, asasen k touye moun nan ap pot tèt li vini. Men se pandan am nan. Paske pa bliye, l'âme humaine se trouve dans le sang. Ok? Gon sekrè pou fè nan san an. Pandan moun nan mouri atè a, san an cho, Gon bagay pou fè nan 100, asasen k tiye moun nan pot tèt li vini. Mwen menm se ti nèg andeyò m konn wè gen de moun ki fè sa, yo gen yon pitit yo swa yo tiye yo rache, li vini avèk yon sèvyèt li siye tout san atè a epi l antre lakay li epi sa w tande a lòbèy pete. Men ou sot di l talè a tou bay konsèy men gen anpil bagay ou di e pa bliye nan emisyon ke ou te ou te di ou te fè janvye 2021 ou te pale de yon pakèt pwofesi e anpil sa nou ou te di yo, yo rive reyalize. Men ou di an 2026, m pa kwè memwa m fè m defo, peyi Dayiti ta sipoze, oubyen ta dwe, se jan w te lage l la, kòmanse jwenn yon ale mye. Èske pwofesi sa a li toujou de miz? Toujou kenbe? Toujou kenbe pou 2026. Men antre 2026 a 2022, gen katran ki separe nou. Pandan katran sa a, kisa w wè pou peyi a? Nou pral rive nan, paske Mwen menm, sa m te wè atravè lèzaj, lè m leve zye m anlè a, m gade etwal yo, mwen wè, mwen, paske jodi a, gen bagay m ap di la. Gon pakèt paparazi, yon pakèt moun ki pa bay konesans moun respè. Y ap di, e jodi a misye di sa, jodi a. Ou pa swiv mwen? Lè m gade atravè etwal la, m wè gon entèvansyon militè ki gen pou fèt. Depi 1 an, m ap repete sa. Peyi a pral baskile e peyi a pral balanse. Gen bagay nèg p ap ka fè ankò. Non sèlman gen bagay nèg p ap ka fè ankò, e ou pral wè. Sa m pral di a, pou nèg pa voye manda ban mwen, ban m di l non langaj kòde. Kòde. Nan forè a, gon gwo pyebwa. Pyebwa sa k nan forè a, gen de moun ki gen rato nan men yo, k ap koupe branch, k ap koupe fèy. Kafa anndan pyebwa a pral eseye manje rasin pyebwa sa. Men, sa nou wè, nou wè pyebwa a kanpe. Rèd. Se fèy yo y ap rache. Jodi a, m chwazi pa defini sa. E! Gon rena nan jaden an. Lè m pale de jaden an, se Ayiti ki jaden an. Lè m pale de forè, se Ayiti tou. Gon rena nan jaden an, nan forè a. Se li ki gen kat yo nan men l, e li k ap fè jwèt la. Kèt! Un renard a ses cartes en main et joue le jeu. Jodi a, pati pokè n bezwen jwe a, ebyen se rena k ap file zèl kat la. Manman! Sa m di a, li non langaj satirik. E sa k fè m di l.